ou wè yon fanm avan ke li kite w, fanm nan gen pou l genyen 3 konpòteman sa yo. Donk ou wè ou menm ki gason ki renmen madanm ou, ou renmen mennaj ou, ou pa ta renmen pèdi relasyon sa, veye 3 konpòteman sa yo. Premyèman, fanm nan gen pou l vin vrèman ensipòtab nan relasyon an. Depi w remake fanm nan kòmanse ap pede pale anpil nan tèt ou, maten, midi e swa, l ap di w pa fè sa, ou pa fè sesi, ou pa fè sela, ou wè l kòmanse ap di w bon mwen menm non m pa kapab ankò non, mwen menm relasyon sa m pa t panse konsa l t ap vini, l ap pale anpil nan tèt ou, sa se premyè faz la. Dezyèm konpòteman fanm nan gen pou l genyen, sa yo rele l faz miwa, se lè fanm nan pral kòmanse repwodui menm bagay avèk ou. Ou pa ekri l maten an, li pa ekri w. Ou pa di l bonjou, li pa di w bonjou. Ou pa rele l souvan, li pa rele w souvan. Lè w rete w di, a m anvi wè bagay sa yo, men oke pa gen pwoblèm nou wè. Lè w pa janm di l konsa ke w anvi wè l, li p ap janm di w l anvi wè w. Donk tout sa w fè, li fè menm bagay.